la, ke yo demisyone, ke yo rale kò yo, pou kapab gen lòt moun ki gen plis vizyon, plis kapasite ede rezoud pwoblèm n ap konfwonte la e ki la depi digdantan. E se sa nou bezwen. Nou bezwen de moun ki gen de konpòteman responsab. Yon bagay konsa k ap devlope la, mezanmi, fòk genyen de dirijan, enben, ki gen kapasite pou entèvni avèk sans de responsabilite pou bay yon sinyal, wè, e ki kap pèmèt ke bagay yo fèt yon lòt jan. Si se pa sa, se debandad, lè sa a, pa gen anyen ki pral rezoud nan vyolans, okontrè, se lè nou mete tèt ansanm, koud a koud, pou nou jwenn meyè e pi bon solisyon pou avni peyi a. Donk, sa ou dwe retni, ou menm zanmi oditris, oditè, entènot ki ap swiv nou, enben, PM defakto a, ki te sot patisipe nan somè CELAC la, kwè nou te anonse w sa, enben li rantre, li toujou nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture an, piske te gen des ensidan, piske yon èpòt, nou konn sa sa vle di, yon èpòt entènasyonal, e se li menm sèlman nou genyen, n ap resevwa plizyè vòl entènasyonal, e gen de kondisyon sa fèt, enben, te gen des ensidan ki anrejistre, e nou konnen tou te genyen, enben, de barikad yo te mete nan menm sektè a, sou, nan zòn wout la, enben, paske yo t ap fè mouvman, e te gen anpil, anpil, anpil moun ki te menm rive nan, sou pis la, kote avyon yo ap ateri an. Donk, PM nan, li toujou la, li toujou nan ayewopò a. Pwobableman, y ap reflechi ansanm pou gade ki pi bon fason oubyen ki pi bon fòmil pou l kapab deplase soti nan ayewopò a pou ale swa nan rezidans li oubyen lakay li, nou pa konnen. Men de tout fason, e sa bay yon ti friksyon, yon ti tèt chaje e ki fè ke jiskaprezan bagay yo toujou rete nan menm nivo a. Donk nou te vle enfòme w pou n fè w konnen Premye minis defakto a li toujou nan èpòt la e sa te pwovoke yon veritab tèt chaje puiske gen de moun ki te rive nan pis la sou tamak la e sa te bay enben yon veritab panik avèk lòt moun ki pwobableman ta pral sou kontwa pou pase nan sèvis kontwòl oubyen imigrasyon eksetera pou deplase e sa te bay yon veritab panik e menm moun ki te pran dispozisyon pou ale pwovens paske ou konnen dènye tan sa yo pa rapò ak yon seri de zòn swa nan zòn sid la oubyen nò kote moun yo pa kapab pran wout la pa vwa terès pou ale nan zòn sa yo gen de moun ki fè de vòl enteryè, wè, ki pran avyon e ki prale swa Okap, dans le Grand Nord, oubyen Gran Sid, men yo rive pa kapab deplase akòz sitiyasyon sa a ki bay tèt chaje, yon sitiyasyon tansyon. Se sa nou te gen pou n te pataje avèk ou. Nou toujou ap swiv sa k ap pase nan lari an. Si n ap eseye fè yon ti rapèl, enben, se yon Pòtoprens ki leve sou tansyon. Ou konprann? Plizyè kote gen mouvman leve kanpe an lyen jisteman avèk operasyon tèt chaje ki rive nan Lyankou kote lapolis nan Latibonit nou pèdi plizyè polisye e nan espas 2 semèn genyen yon kenzèn polisye, genyen yon kenzèn polisye, pa vre Dodley? Yon kenzèn polisye ki mouri, si n kontwole sa k pase nan Latibonit, e si n gade sa k pase tou nan Metivye, se 4 polisye ki mouri. Nan Latibonit, sa gen yon dizèn, e te genyen 2 polisye nan kòmansman ane a ki mouri. E lane pase, chif la te gentan rive nan 50. Nan plis ke 50. Ou konprann? Donk, pou sèl mwa janvye a, nan kòmansman ane a, mwa a poko menm fini, ou genyen yon valè yon kenzèn polisye ki mouri, enben, se yon bagay, enben, tèt chaje e li mande pou genyen plis serenite, plis kalm, plis rigè e avèk dè dispozisyon espesyal pou n gade ansanm moun ki la, mwen menm mwen pa polisye, mwen pa nan domèn sekirite, m pa konn bagay sa yo byen, enben se moun ki ladan l ki pou fè l e si w pa ka fè l, ke w mete kò w sou kote pou gen lòt moun ki kapab sèvi popilasyon an, ki kapab reponn avèk sa fòm de kriminalite nou gen jodi an, enben pou popilasyon an kapab rale yon souf. Pase nou pa dakò pou moun ap di kòmkwa bandi gen gwo zam eksetera yo pa non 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 se pa gen sa. Okontrè se estrateji ki pou mete atè, defini yo.